Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Aprè moun sa yo te fin rankontre bab pou bab ebyen Astrid mande manzè kòman l fè vin kanpe anfas li a. Nou konnen depi lè Astrid fin wè ke Nathalie pa fou ankò a, chak lè l wè Nathalie l toujou gen kè sote, ebyen l toujou tou pwofite ouvri kò l sou li on fason pou l kache laperèz ki lakay li a. Ebyen Nathalie di manzè kòman Donaldo ye, èske Donaldo pa di l anyen? Ebyen ta sanble Donaldo pat ko ka rakonte anyen avèk Astrid, ebyen manzè poko konn anyen. Ebyen Nathalie di manzè ebyen aprè maryaj la ap gen sipriz. Ebyen manzè di kòm sa aprè maryaj la sa pa deranje m si se te pandan maryaj la ou t ap jwenn avè m. De tout fason mwen pa pè w, si w panse w ka fè m yon bagay se tan w ap pèdi. Ou wè dènye fwa se viza w te jwenn ebyen fwa sa se rezidans w ap jwenn. 2 nèg sa yo nou sonje Jimmy te maltrete dènye fwa k te pete kouri a ebyen nèg yo poste nan kwen an ebyen pandan yo wè chèf la ap vini nèg yo pa fè ni 2 ni 3 yo vini pou yo pete kouri ebyen chèf la rive sou yo chèf la plake nèg yo nan mi an pou mande nèg yo kòman yo te fè ap kouri èske se vòlè yo ye ebyen nou konnen nèg yo defann tèt yo ebyen chèf la fini pa kite yo ale. Ebyen sak pral rive nèg yo pral jwenn avèk Fanfan ki deja gen pwoblèm kote misye pa gen pouvwa ankò. Ebyen nèg yo ap rale misye nan bòl chèf la. Misye ki konnen l pa gen pouvwa, misye ap fè di a nèg yo. Aprè sa misye fè nèg yo konprann ke yo pa gen dwa fè chèf la anyen paske chèf la gen tout rezon l pou l te fè sa l fè a. Ebyen nèg yo di chèf la pran nou pou ti vòlè. Misye di èske nou pa sanble ak ti vòlè vre. Ebyen tout sa nou konnen dan le tan Fanfan pa tap aji konsa se paske li konnen li pa gen pouvwa ebyen li oblije fè pwofil ba sitou lap evite pou nèg yo pa dekouvri l. Gade se konba baka a ansanm avèk zonbi a kote konba a te rèd konba a te byen mare ebyen Prepre vini separe nèg yo pou l ap mande nèg yo sa k ap pase konsa. Ebyen zonbi an di se sou wout li te ye pou l al nan krèy li, misye deranje l. Ebyen baka di men li menm li pa nan afè krèy la, se nan laponyèt li li kwè. Ebyen Prepre di nèg yo ki tenten sa y ap pale konsa se pa pou sa yo la, yo la pou ba l èd, pou yo ba l sèvis lè l bezwen sèvis yo. Dayè li te ba yo chèche yon grimèl yo poko janm ba l grimèl la ki tenten y ap pale l konsa. Ebyen se konsa Prepre choute zonbi an epi l choute baka l di nèg baka degaje w al ban m grimèl la m tande w chita ap kouri dèyè moun toupatou ebyen degaje w kou mèt janjak al ban m grimèl la sinon n ap jwenn ansanm avè m. Ebyen se konsa Prepre kite ni baka ni zonbi yo ale. Jan nou sonje nan dènye videyo a kote misye te di fòk li jwenn ansanm avèk madam Didine pou sa JJM te fè l la. Ebyen se konsa misye te vin ka madam lan, madam lan pat la, ebyen se nan moman li tap vini, ebyen misye di pou sa l gen pou di l la, se anndan pou yo antre pou yo chita. Ebyen se konsa lè yo rive anndan, ebyen tout pawòl pale, jiskaske misye rive bay madam lan nimewo l. Epi li di li menm etanke nèg Latibonit li pa gen mank nan sa l pral fè a. Ebyen madam lan di si w pat ka fè l tou mwen menm mwen t ap fè yon jan pou mwen jere istwa sa. Ebyen si nou ta renmen konn sa k pral pase kontinye gade videyo yo, like epi pa bliye pataje yo konsa plis moun a rive konnen chanèl la e y a rive apresye travay la. Kanta mwen n ap wè nan yon pwochen videyo tankou sa. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.